Bensi, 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 m pa kache di w, Bensi, Bensi, m lwe yon kay la, Bensi, 400 dola ameriken. Ou konprann, 400 dola m peye kay la, men gade pinèz pa ka kite m dòmi e m pa gen kòb pou m lwe Pinèz nan bouda w? A pa Brezil la m ap tcheke ti kay la, ti kay mwen ki 300 dola. Non, afè pinèz la, Tipo, ou te gen dwa vin a yon grenn epi fè pitit. Se pa de pinèz pa ka kite m dòmi la. Lè Tipo eksplike m bagay sa, m mouri wi. Ti pinèz pa ka kite Tipo dòmi. Pinèz pa ka kite m. Si m moutre nou menm atè a, se fè m p ap fè sa. Pinèz pa ka kite m dòmi. Lòt kay yo, m pa gen kapasite pou m peye yo. Se mwen k ap degaje m met tèt mwen deyò. M pa gon moun ki pou lonje men ban m. M just bezwen tounen Sendomeng. Pinèz. Aprè m ka tounen ankò. Tipo, tande cheri. Ban m eksplike moun yo. Guys, ou wè 400 dola sa ki nan men Tipo a? Li se 24 mil peso an Repiblik Dominikèn. Klè. Ou wè yon kay 24 mil peso an Repiblik Dominikèn? W ap viv tankou wa. Yo, gen bagay nou pa konnen, man. Tankou Martelly w ap viv. Poze tande papa. Gen bagay ou pa konnen tande jwè. Non e vre gen. Ou wè 24 mil peso an Repiblik Dominikèn? Ou wè mwen menm ansanm avèk Bada? Konbyen kòb nou te peye ti kay nou an Bada? Nou te nan yon ti kay 15 mil peso. 15 mil peso chak mwa? 300 dola dat fini vin nèt. 15 mil peso dominiken. De chanm, yon gwo devan. Gade timoun kizin, bèl kay wi. N ap manje, n ap bwè, nou pa peye bil kouran, nou pa peye bil dlo. Non, pou 15 mil peso wi. Guys, se sa Tipo vin gen la. Tipo kite yon mòd de vi nan Repiblik Dominikèn. Si Tipo rantre 1000 dola ameriken le mwa, l ap peye yon ti kay pou 300 dola, l ap fè makèt pou 200 dola, l ap ekonomize 500. Isi a l pa konsa, guys. Pran gran ekran Tipo, paske m ap met yon koulè nan tèt mwen. Tipo mèt pran gran ekran. Vou t ap mennen Isi a, guys, li pa konsa, cheri. Isi a di, guys. Nou p ap konprann. Ou pa wè Michael te rive nan nivo la, Michael te prèske fou, nou di se buzz, poutan manti men. Tande! Nou genlè poko konprann. Guys, nou poko konprann sa k Mexico a, tande. Mwen m ap di nou gen 150 dola, nou tèlman, n achte ti malta, n achte dede mal, n achte ze, n achte tout bagay nèt. 150 dola wi. Repiblik Dominikèn se meyè kote moun ka viv wi baz. Al Mexico mwen non. Isi a di. Mezanmi pitit men Rizye fin granmoun nèt Wilby se konnen w pa konnen se wè w pa wè eta pitit. Ebyen pa la m ye ti bò pa nan peyi a m ye bon m di w Se wè w pa wè eta pitit Merizye k fè w di sa franchman si w te wè eta pitit Merizye janmen kè w t ap fè w mal pou li. Sa gen. Guys, m di nou yon bagay. Mesye, banm fon ti pale avèk moun anba live la. Tipo talè cheri. Gen mòd de vi ou t ap mennen an República Dominicana, ou pa ka mennen l Mexico. Kay ou t ap dòmi ladan l 3 chanm ki te 300 dola Repiblik Dominikèn nan, isi a la li 13,500 dola le mwa. Lè w te gen 200 dola ou fè yon ti makèt li ba w yon mwa, Mexico ap bezwen 600 dola pou fè makèt pou yon mwa. 600, 700 dola pou yon mwa. Ou pap kapab! Fò djab anpil wi. Nou genlè pa konprann guys. Ret viv Mexique. Wa mwen menm la m pete kouri. E kapab m pa kapab ankò wi. Tout nèg ap pete kouri la. Nèg blòk gentan pete kouri. TJ pete kouri. King Saliou, King Saliou sa w konnen w menm. W America, w ap byen travay, w ap fè kòb ou, w ap byen viv. Ou konprann? W ap byen viv. Ban m di w yon bagay. Ann pran le ka de yon moun ki rete Wannbòch, ki rete San Isidro, nan bèl ti edifis li, li kite l, li rantre, li peye 7000 dola, li rantre Mexico. Guys! Kounye a, li t ap peye ti edifis sa 300 dola. Kote l pral peye 300 dola pou l dòmi Mexico a? Se nou raje l ap ye wi men. Non, Se yon bòl twalèt l ap ye wi. Moun sa yo menm. On kote w pa bon sekirize. Ou wè sa Michael di w, yo panse Mexique te gen sik. Wi. Michael di wi pèp ayisyen. M panse Mexique te gen sik wi se vre. Epi lè m vin vini pèp ayisyen, oh, lè m gade m wè l pa very well. Wi. Si ou bezwen tounen a raj, wi. Tipo, ban m bagay, Tipo. Ti mete w an kontak avèk Nexus. Nexus ede fè ti kè a desann. Piga pèp vin ban m bwa kale, non. Yo pa ba w bwa kale, Bensy. Yo pa konn kisa m ap pran, Bensy. M ka mouri la wi, Bensy. Leswa m pa ka dòmi, e byè pou m bwè pou m dòmi. M pa ka dòmi leswa. Tèlman pwoblèm yo anpil. Pinèz ap manje m nan vye chanm kay, m pa ka dòmi leswa. Ravèt nan moudon m. Kay yo ki miyò isi a la m pa ka peye yo, m pa gen kapasite m peye yo. E tandiske ou ka peye l an Repiblik Dominikèn, paske l ap menm pri avèk sa w ap dòmi la a. Èske w konprann, Bada? Wi, frè m cheri. Tonnè kraze m Bensy, m ap voye videyo a ba w menm pou w ka wè lè m desann live la pou w wè si se manti m ap ba w. Mesye. Men kote w chita la, sa e salon an? Li pa gen salon, yon sèl chanm nan li ye. On chanm, on louf. Sa di e la m fè ti manje. Bon, m pa fè manje fasil ak pwoblèm. Oh. On louf k ap nan pri sa, monchè, bro. Ou konn ki jan bagay yo deja, bro. Bon, ti bagay byen byen la, ey. Ti bagay byen byen la, ey. Si w di w pral fè bagay gran zuzu, men nan kout 1500, kout 2000 ou t ap ye, wi. Wi! Wi, se vre, wi, se vre. Si w di w ap fè bagay gran zuzu la, ti lòf sa kote w ye la, e nan kout 1500, nan 2000 ou t ap ye, wi. Pèp la, m tapote live la, m tapote live la. Tipo, nou pap kite 4000 moun sa ale, aprè nou tou fon gran ekran frè m. Men, bagay la e may li ye. Wap radote pede souye, bagay la e gran may li ye. Mesye wo. Wilby ou sèl. Oh, Tipo cheri. Poze Tipo pou chache solisyon an, e pa kriye pou kriye Tipo. Tipo, Tipo, Tipo. A Tipo gen l kriye konsa mesye. Bon kesyon pou ou. A pa kriye Tipo. Tipo, kisa w vle menm? Èske w bezwen yon kote pou travay? Kisa w vle menm cheri? Bensy, atè a di vre. Bada, bada. Si m rive Sendomeng, m ap degaje m wi bada. Si m rive Sendomeng bada, m gen 1000 dola, m ap degaje m wi bada. Ok, lè w te Sendomeng, ou te konn fè biznis? Wi. Bada, pa bliye Tipo gen popilarite bro. Ou wè Repiblik Dominikèn, gon kominote ayisyèn anba k mande anraje. Ou konn sa Tipo ka fè bro? Ok, ann di, Tipo fè ti boutèy sòs pwa pou vann, l ap vann li a 20 dola. 1000 boutèy, ou pa konn konbyen kòb li vini? 1000 boutèy, 20 000 dola li vini. Ki sòs pwa bro? W ap mande ki sòs pwa? Menm si tonbe. Tonbe. Kòman solèy sa gen la frè m? Sa ka fèt? Nou ap jere sa. Fè ti ka pou Tipo men, e pa w ap jere sa, Tipo pa bon menm. Non, ma, ma. Mezanmi, Thomas Solè ti kè yon bidji m kòb ye Thomas Solè, yon pakèt lajan. Konbyen kòb li ye? M pa konn sa m ap fè, si m pa jwenn li, m ap fout touye tèt mwen la. M pa kapab ankò. Tipo, konbyen li ye, Tipo, konbyen li ye, konbyen li ye, konbyen li ye, Tipo, konbyen li ye? Mèsi JB cheri. Tipo. Tipo. M pa kapab ankò. JB frè m mèsi anpil. Nèg kòlè, konbyen kòb biyè a ye? Nèg kòlè, konbyen kòb li ye? Woy! Biyè sa. Bon m esplike w bagay frè m. Tipo cheri. Pèp sa bro. Wilby kote w ye la ou menm? E pa moun tele ou ye? Poukisa w pa al dòmi avè l ou konsole l pou aswè a ou kòmanse pale avè l toujou? Non frè m. An, padon. Non, se yon sèvis m te mande. Ou konprann? Tipo, ou gen pwoblèm pase, mwen m kraze yon machin isi a la m poko peye l non.